papa pou m di. Ou wè fanm advantis, ou wè Temwen Jewova, pa genyen pwotestan, pa gen moun bouzen pase yo, m di nou sa deja. A fò tande yon fanm ap vin pran pòz tifi fidèl, legliz, tout se kaka. Tout se, tout ap pran pwent. M ap depwente bounda nou tout. M tande, m tande, oh tifi fidèl, tifi legliz, tout w ap pran bwa nan mouda w. Lè w ap gade pou w wè, lè se koko HBB k pran lari, se satan yo ye. Se satan yo ye, ok satan, wi. Se manman krèy, pa gen pwoblèm. L ap souse zozo, l ap papilòp, HBB manman krèy, ok. Kou se manmi Sky, manman krèy, ok pa gen pwoblèm. Kou se Djouli, manman krèy, chawony, ok pa gen pwoblèm. Wi. Kou se Diacha, bouzen, pa gen pwoblèm jiska prezan. Wi, bouzen yo ye. Nou menm sè legliz, oh le monde périt. Oh Jésus revient bientôt. Le monde périt. Veni. Fè djòl wifi. Blan, pi blan ke nèj. Men Jezi fè zozo m manke pran lari a la. Nan live la la, Jezi fè zozo m manke pran lari. Blan, pi blan ke nèj. Blan, pi blan ke nèj. Lave dans le sang, dans le bounda, oh. Je serai pi blan ke. Kote w pral pi blan ke lanèj la? Vant bounda w nan krèy, w ap pran pòz kabrit, w ap pran pòz cheval, w ap pran pòz bourik, y ap konyen w nan bounda w, w ap pran zonyon, w ap pran dan krab blan pi blan. Fout, cha w ap plimen nan tou lanbou w tout jounen. W ap twonpe mari w blan pi blan ki bò. W ap taye, w ap vin monte sou chè, samdi w souse gigit, dimanch ou leve a bounda w san lave, w al sou yon chè, w al preche avèk djòl ou tou santi gigit, epi blan pi blan ke nèj. Ki bò blan pi blan ke nèj la? Ki bò? Ki bò? E menm moun yo. Ki bò, ki bò blan pi blan ke nèj la? Ki bò? Ki bò? A donde? A donde? A donde? Tout jounen, ba moun fab Lafontèn. O, moun k ap sèvi Ginen pa bon. Se moun ki nan Jezi ki bon. Pandansetan, madan pastè ap konyen avèk moun k ap jwe saksofòn, l ap plimen avèk moun ki nan bayetwon, l ap plimen avèk dyak. Dyak la se dyake l ap dyake madanm ou. Madanm ou tout jounen vin bay moun fab Lafontèn. Anvan moun vin avèk yon vye perik, n ap pale l mal. Moun nan vin avèk yon vye jeans, nou pale l mal. Moun nan vin ak yon zanno, nou pale l mal. Moun nan vin ak yon talon kikit, nou pale l mal. Moun nan pa fè zòtèy li, nou pale l mal. Moun nan pa manje byen, nou pale l mal. Moun nan vin nan legliz la a pye, nou pale l mal. Pandansetan madanm nou ap konyen bann langyèt manman w pastè chawony. Hello! Wi! Wi, wi, se konsa levanjil la di, e, car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son fils unique, qu'avec quiconque croit qu'en lui mais qui ait la vie éternelle. Pandansetan bounda w menm ou gon bounda satan, ou gon bounda koulèv, ou gon bounda kokodil, on bounda kayiman, ou gon bounda k ap chanje koulè tankou agranman, w ap pase gigit tout jounen. Hello! Wi, wi. Psaume 23, L'éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer. Repoze ki bò? Anba gigit, anba tap, anba bakchat. W ap bay mari w bwè konprime pou l sou. W ap fè mari w bwè dwòg pou al plimen avèk parenn legliz ou, pou al plimen avèk parenn pitit ou, parenn maryaj ou. N ap konyen epi n ap pale timoun yo mal. Amèn. Ouvè djòl ou di amèn. Ouvè bèk ou di amèn nan cho peyi a la. Di amèn nan cho peyi a. Di amèn nan cho peyi a. Wi, wi, wi. Sòm 23, se konsa. Wi, se konsa. Se yo menm ki toujou pa bon. Wi, Djoulie pa bon. HBB pa bon. Wi, Diana pa bon. Wi, Dora pa bon. Blondedy Ferdinand pa bon. Tout gen vye pase. Pandansetan. Menm ou chita la anndan legliz, ou konyen pase mabouya, ou plimen pase kokodil, ou plimen pase satan, ou plimen pase hey, ou plimen a midi, ou plimen a inè, ou plimen a dezè, ou plimen a twazè, ou plimen a katrè, ou plimen a senkè, moun dò vire lanvè, krèk ou pa ka ret nan pantalèt, ou gon krèk k ap fwote nan moun dò, w ap bay moun fo prèch, w ap preche levanjil, pandansetan w ap pran pòz kabrit, W ap pran pòz mouton, w ap pran pòz chen, w ap pran pòz rat, w ap souf nan tchou, lang ou long, lang ou pa ret nan dyòl ou, ou pale anpil, ou pale moun mal, ou pale sè mal, ou. Ou pale frè mal, ou pale manman w mal, ou pale papa w mal, men ata menm gigit mari w pale l mal, ou di gigit mari w pa kale, ou oblije ap twonpe l ak parenn maryaj ou, w ap twonpe l avèk parenn timoun yo, w ap twonpe l a dwat a goch, lè yo panse w al nan misyon, ou pa al nan misyon vre, se konyen w al konyen, w al konyen tout kote, ou fè 3 jou nan otèl, ou di 3 jou vèy de nwi, pandansetan, se djaki ap djake w, djak ap djake w, pinèz ap djake w, moun fou ap djake w, elefan ap djake w, ipopotam ap djake w, djake w ap djake! Amèn! Yeah, sa rele bon prèch. Ay prèch peyi a li la. Ay prèch peyi a li la. Anhan. Yeah, anhan. Wi, anhan. Ay prèch peyi a li la. Lè n ap vin di, oh, gentan soti nòt, nòt laprès. Genlè laprès se li ki te kamera k t ap gade kòman konyen yo t ap fèt. Gentan soti laprès. Oh, se telefòn li te pèdi. Telefòn li te pèdi deja. Pa egzanp, tifi a, l ap gi wè l ap gad kamera. L ap souse zozo. Zozo l kenbe nan men l byen di. L ap souse zozo. Se pòp pòp. E tchoup tchoup. E tchòp tchòp. L ap souse zozo. Djòl li tou santi zozo. Li monte sou yon chè. Ou wè konbyen moun ki pran sant zozo vagabon sa a sou nan chè sa a? Depi w wè se sè legliz ou wè k renmen mikwo, depi w wè se sè legliz ki renmen mikwo, tout jounen l nan yon emisyon, li toujou gon prèch, l ap preche labòn nouvèl, pa okipe w, l ap taye. Direktè radyo ap taye, e animatè radyo ap taye, ata menm jeran radyo ap taye. L ap ouvè bòt bwa nan mouda l. Li kouche bwa nan mouda l. Apre emisyon bwa nan mouda l. Emisyon pral sat l ap pran dwèt. Li toujou ap sou voye. Hein, wi, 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 se wi papi, wi m ap vini, wi, oh, oh. Ann tande, ann tande. Ann tande kòman sè yo ap rele. Ann tande kòman sè yo ap rele. Y ap ponpinòp, y ap ponpinòp nan cho peyi a. Ann tande kòman sè yo ap rele. Gade bwa. Wi. Wi, ou sè legliz, y ap pase djwil. Ou sè legliz, kounye a la m wè pastè ap vin ouvè djòl yo, bann djòl bòkyè pastè ap vin di oh se telefòn li ki te pèdi, moun nan gon telefòn ki nan men l, y ap pouse l on gigit, l ap woule krèk li, pandansetan m tande oh se telefòn li ki te pèdi, se satan k fè l sa, se èzili k fè l sa, pandansetan l ap woule krèk li nan on videyo. Hein! Èske Jezi konn afè bagay woule krèk pandan gigit nan fant bouda w? Èske Jezi janm di nan Bib la lè w ap plumen masè fòk ou se yon egzanp, ou pa dwe nan pran bakchat, ou pa dwe nan woule krèk ou, ou pa dwe ap ou pa dwe ap non se sè legliz ou ye, lè se plumen w ap plumen se kouche sou do ba yo pou pilòp ou, se fè alsis ou fini, pa gen afè woule krèk, pa gen afè vire w agoch, vire w adwat, pa gen manje. Bouwèt, pa gen afè pan kabann, pa gen dan krab nan levanjil la. Jezi pa di pou pran dan krab, Jezi pa di pou nan woule klito, woule krèk ou, woule, woule, glwa a Jezi, gigit la nan mouda l ap woule, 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 pou l wè si l a voye, l ap woule, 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 pou l wè si l a pise, ann ale mwen di, woule, woule, masè woule, gigit la nan mouda w, woule, woule, woule. Pou wè si w a voye kèk manman w. Yo ranse nan figi moun. Vin bay moun fab Lafontèn non peyi. Vin bay moun fab Lafontèn. Kou se moun ki pa legliz, yo se pa bon, yo se payen, yo se satan, wi, vwala, vwala. Pandansetan tout sa k anndan legliz yo, nou te mèt konnen yo santi yo bon. Yo te mèt konnen yo gate yo bon. Wi, yo te mèt ap fè tout kaka nan peyi a yo bon. Wi, paske yo vin pote dim ba ou, yo pote ofrand ba ou, y ap ba w 1000 dola, y ap ba w 2000 dola, y ap ba w 3000 dola. Pandansetan nou te mèt konnen y ap sote, y ap plumen maten, midi e swa, nou ouvè pòt legliz la ba yo, nou resevwa ofrann nan men yo. Moun nan pa menm koule pou l pran, pou l resevwa dlo di batèm. Moun nan pa menm, ou pa konn kote l sòti. Depi moun nan ka bay 1000 dola, se toujou voye yo chan bay masè. Masè entèl, masè, wi. N ap pran 1000, n ap pran 2000, n ap pran 3000. Depi lè m wè nou wè nou pran Guy Wewe, nou mete nan tabènak de tèt langyèt, nou pran Guy Wewe, nou pran Rutshelle, nou pran tout lòt moun nou mete, n ap flache, n ap mete kamera sou yo, n ap bat aplodisman. Moun sa yo konyen pase tout sa k genyen dayè aplodisman yo ye. Pandansetan, nou ap mete. Nou ap mete dam nan an defandi pou l pa patisipe, kòman, Emeline Michel, nou fè l pa patisipe, nou ba l degou. Pandan yon moun ki sèvi nou menm nasyon an, yon moun ki fè Kilti ayisyèn nan, flote drapo a byen wo. Pandansetan, pa gen plas pou Emeline, men gen plas pou madan pastè k ap pran kòk, madan pastè ap twonpe pastè avèk dyak, madan pastè ap twonpe pastè avèk moun k ap jwe gita, madan pastè ap twonpe pastè tout kote. Pastè kounye a madan pastè yo se mete ti pantalon 100 fouk, y ap konyen. Eso! Wi, paske m toujou di nou sa, gon jou l ap rive n ap, gade, Y ap de-antere nou, y ap retire vye tapi k sou nou an, y ap retire, tout moun ap wè po bounda nou. E sa m toujou di, m te konn toujou di sa, y ap wè po bounda nou, depi se mantè ou ye, mantez ou ye, depi w ap bay fab Lafontèn, ou y ap wè bounda w, lanati p ap padone w, sa rele ka, kama, sè legliz chawony. Ou se menm avèk Ashbibi, ou se menm avèk Dora paske ou pa yon egzanp. Pa gen moun k ap vin pase egzanp sa sou TikTok, ap vin di oh, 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 e se telefòn ou ki te pèdi. Kòman fè telefòn ou yon masè pèdi pou w ap gade w k ap woule krèk ou? Ki wòl sa masè? W ap chita sou yon bwa, y ap foure men anba gagann ou, y ap gagannen w, y ap peze non w, y ap foure men bò dyòl ou. Hein, masè, y ap pase dwil pandan y ap konyen w. W ap di konsa gen mizik ki pa fèt pou levanjil, pandan se y ap konyen w sou yon dwil. E, bourik de latalay! Bourik de latalay! E w ap pran bwa, w ap ranni. Ap vin di oh e ke se djoke e patati e patata, pa gen sa la. Menm jan nou fèl pou Djoulie, menm jan nou fèl pou Ashbibi, menm jan nou fèl pou Dora, pa gen afè sè legliz ki pral vin antre nan tou la, pa gen sè legliz ki pral antere kouvri sa la. Tout sè legliz bounda nou ap deyò nan cho a la. Te mèt se te sèm wap deyò nan cho peyi a la. Wap deyò menm lè se te manmanm wap deyò nan cho peyi a la. Ou pa ka pale moun mal, bann sè legliz, bann trèt makiye, bann kaka bèf, anlè nou sèch anba nou mouye, nou ipokrit, lang nou long, nap pale sè mal, nap pale frè mal, nap pale moun ki pa ka manje mal, depi w gon machin lòt la pa gen machin, nou pap chita menm kote avèl sou ban Letènèl la, lè nou antre anndan legliz, nou toujou sou hing hang, lè nou antre anndan legliz, nou toujou ap gad moun sou aparans, lè nou antre anndan legliz, depi moun nan pa ka bay 1000 dola, ou pa relel ma sè, ou pap chita menm kote avèl, pandansetan ou son konyadò. Pandansetan, ou son bouzen Pro Max. Pandansetan, ou son chawony fanm. Pandansetan, bag la nan dwèt ou ap konyen avèk lòt nèg. Paske mawon pa gen bann gyèt manman nou. Kou se moun ki sèvi lwa, se yo menm ki pa bon, nou menm nou bon. Ebyen sa pap pase. Li pap pase nan Letènèl la la. Li pap pase la. Li pap pase la. Li pap pase. Afè m tande, oh, se telefòn ki te pèdi. Ki wòl yon telefòn ki pèdi pou y ap gade ti sè legliz k ap ponpinòp sou yon zozo, k ap tchòpòp, tchòpòp, k ap rele big up, big up, ton dòdòdòn, se m big up, big up, big up, big up, gwo mizik big up, big up ap pase, hein, mizik Anuel AA ap pase, mizik Osuna ap pase, hein, wi, reggaeton ap pase, rabòday ap pase, 50 Cent ap pase, go shawty, it's she birthday, we wanna fè langyèt, it's she birthday, lage l nan fant mouda m, it's she birthday. Pandansetan w se yon sè legliz. Ki wòl mizik sa yo menm sè legliz? Ou pa ka sè legliz, on zozo rete nan dyòl ou fè konsa. Ou son duelè, wi, ou son ipopez, wi, ou son kalibyez, wi, ou son nikimenez, wi, ou ka pran Will G, zozo nan dyòl ou, w ap souse l, w ap souse kann nan, w ap souse kann kale a, w ap souse banbou a, w ap souse pye kokoye a, w ap souse pye palmis lan, w ap souse l, w ap vale l, w ap bwè ji bwadòm, epi w sè legliz. Ki wòl ou menm sè legliz? 21 an daj. Pandan se nan gòl zozo sa ap antre tout rasin nan mouda w. 21 an. 21 an daj. 21 an daj. Ki wòl ou anndan legliz? Ki wòl ou anndan legliz? Ki wòl ou? Jou fèy la tonbe nan dlo a, se pa jou al pouri. Pou lou gon zozo konsa ap antre nan mouda w, kou se ashbibi, se bouzen. Kou se djacha bouzen, m dakò. Kou se djouli se bouzen. M dakò jiska prezan. Ki pa gen oken pwoblèm. Kou se Widiana l se bouzen. Kou se Dora l se bouzen. Kou se Patricia Grantou l se bouzen. M dakò. Men kou se sè legliz la, m pap aksepte tou pou n ap vin di konsa ke n ap soti laprès ap vin di oo se telefòn li ki te pèdi. Ki wòl telefòn te pèdi? Nou ke bon chawony, nou ke bon malpwòpte, nou ke bon kalanbè anndan legliz, n ap vin di oo telefòn li ki te pèdi. Pa gen telefòn k ap pèdi la. S on masè k ap fè chawony, s on masè kalanbè, s on masè lavodri, s on masè malpwòpte. Afè pa gen okenn legliz ki ta sipoze aksepte chawony sa antre anndan legliz ankò. Malpwòpte sa a, depi nou wè l anndan legliz, se mete l, mete l apa, se Bondye kache, se li k ap konn lè Bondye chanje l. Paske lè w anndan legliz ma sè, jèn demwazèl, ou sipoze yon egzanp, ou sipoze yon limyè, se sa pawòl Bondye a di. Gon liy ou pa dwe ladan l. Depi yo kenbe w ladan l, ou tou peri la, ou trayi la, ou mouri la. Se sa pawòl Bondye a di. Lè ke ou nan pawòl Bondye, ou se yon limyè, ou se yon egzanp. Lè w rive yon kote, tout tenèb dwe kouri, tout fènwa dwe kouri, tout sa k pa bon dwe kouri, move enèji dwe kouri, paske w gen enèji pozitiv. Ou pa ka masè, w ap souse zozo, kyèt manman w! Ki wòl ou? Ki wòl ou? Mete fo cheve, depi payen an mete fo cheve l se demon. Hein? Moun nan antre anndan legliz avèk on jeans sou li, li te gentan pa moun. Moun nan antre anndan legliz avèk on alonj nan tèt li, li pa moun. Nou toujou prè pou nou jije, nou toujou prè pou nou kondane. Se nou k konn pawòl la, se nou k pot levanjil la nan tèt, nou pote l nan nanm. Men kounya men levanjil la pote nan krèk kounya. Levanjil la pote nan fèy langyèt kounya. Levanjil la antre nan tou koko kounya. Levanjil la antre nan bakchak kounya la. Ouvè bouch nou di amèn nan legliz la. Ouvè bouch nou di amèn nan legliz la. Ouvè djòl nou di amèn. Ouvè bouch nou di amèn nan legliz la. N ap ba yo pawòl la. Ebyen se nou k konn bay pawòl. Ebyen jodi a bonm nan ap ban nou pawòl la. M ap met pawòl la nan men nou la jodi a la. M ap met pawòl la nan men nou. Kou se sak soti anndan legliz, laprès te gentan prezan, dyak te gentan prezan. Wi, nou tout gentan prezan, nou tout gentan prè pou n plede, nou tout gentan prè pou avoka, pou n pase l anba pye, pou n pase yon kason fèy kouvri sa, paske se levanjil. Kou se moun k ap sèvi èzili, li pa bon, se dyab. Kou se moun k ap sèvi kouzen zaka, li se dyab. Tout sa k sal, se bagay ki sanble dyab. Men nou menm nou se Bondye. Bondye a se sèl pou nou nou te fèt. Wi, se timoun ki fèt nan levanjil. Se timoun ki fèt nan legliz. Se timoun ki sen. Se timoun ki dwat nan levanjil la. Ebyen kounye a lè nou dekouvri yo tou, n ap denonse yo tou. Menm jan moun k ap fè kaka tou, moun k ap fè kaka n ap denonse yo. Tout sa k anndan legliz n ap, n ap, n ap, n ap, n ap devantre w. E mwen menm m ap frape w pi di, m ap frape w pi fò, paske w konn verite a. Ou pa ka konn verite a pou w tonbe la. Depi w tonbe anba men m la, m ap kraze w pak an pak. Ou te mèt sè m, ou te mèt manman m, mwen sot nan trip m ap kraze w pak an pak, paske w konn verite a. Ou konnen wout sa a, ou konnen liy sa a, se liy ki pral mete w an deriv. Ou konnen wout sa a, se wout ki pral fè w kriye, ou konnen wout sa a deja, ki wout li ye, kote l ap mennen w. Fòk nou demaske jan de moun sa yo anndan legliz, jan de moun ki santi sa yo, payen sa yo, pouri sa yo, fòk nou demaske yo anndan legliz la. Pa gen afè vin soti laprès. Nòt de près p ap soti, n ap soti yon nòt de près, n ap mete bouzen Pro Max ladan l. Fò n mete bouzen Pro Max nan nòt laprès la. Gad yon entènèt. Epi kòm se sèl nou menm ki konn labib, ebyen se sèl nou menm ki konn chan kantik la, ebyen nou pral chante chan de kantik sa pou ou. Ok. À Dieu soit la gloire par son grand amour. Enlevé le noir, s'est levé le jour. Jésus, à ma place, mourit sur la croix.